adore w maten an, nou sonje kote nou te ye, nou sonje gen moun ki te ansanm avè nou, ki te leve ansanm avè nou, ki pa jwenn chans sa, genyen ki gentan nan demeure du silence, genyen ki kouche lopital, genyen ki yo dejwe deja, genyen Senyè yo fè fou, men nou menm, nou ka pale pou Bondye. Alelouya! Kiyès nou ye? Kiyès nou ye pou n ap pale pou Bondye? Kiyès nou ye pou Bondye ap mete pawòl nan bouch nou? Mwen menm m pa konn anyen. Se Bondye k ap dikte m sa m ap di. Tout sa m ap di yo la, m pa menm konnen. M pa konn anyen, m pa gon mo, m pa fò, m pa entèlijan, m pa konn anyen. Se Bondye k konnen tout bagay. Alelouya! Kòman pou nou pa ta renmen Bondye nou an? Kòman pou nou pa ta adore Bondye? Kòman pou nou pa ta glorifye non Bondye? Kòman pou nou pa ta rete nan prezans Bondye? Paske lè w nan prezans Bondye, ou santi w byen, ou santi w fri, ou santi ou pa menm moun nan ankò. Alelouya! Amèn wi. Kwake w kontinye ap fè bagay ki pa bon devan zye Bondye, li toujou ap sekouri w. Li toujou ap ede w. Li toujou ap gide w. Li toujou ap ba w fòs. Menm si move van yo vini sou wout ou. Alelouya. Menm si kèlkeswa sa k vini an, Bondye nou an li toujou la pou l sekoure nou, pou l epole nou, pou l fè nou pi fò chak jou. Paske li menm, li te viktorye. Si li menm, li te viktorye, nou menm nou plis ke venkè. Alelouya. Nou pa ka pa renmen Bondye nou sa. Bondye nou an fè anpil bagay. Bondye nou an pa gen tankou l. Bondye nou an, alelouya, Bondye nou an se Bondye fidèl. Nou pa gen yon lòt moun ke nou ta ka konte sou li. Se sèlman sou Bondye pou nou ka konte konsa. Paske Bondye nou an, se li menm ki gran, se li menm ki konn fè mèvèy. N ap gade pou nou wè si Bondye pa t renouvle bonte nou yo maten an, Nou pa t ap la. Nou pa t ap ka la. Nou pa t ap ka la. Tout plan ke nou ta fè pou maten an la, tout t ap devye. Paske Bondye nou an, si l pa nan lavi nou, si l pa abite nan nou menm, si li pa avè nou, tout plan nou yo, yo deja devye deja. Men Bondye nou an, se yon Bondye damou, li pa gade sou eta nou, li pa gade sou peche nou yo, li pa gade sou sa nou fè l ki mal yo, li pa gade sou ògèy nou yo, li pa gade si nou pa renmen moun, li pa gade si nou gen anvi, li pa gade si nou pa menm sèvi l byen, li pa gade sou anyen. Otan Alelouya! Que l'Orient est éloigné de l'Occident, autant que sa bonté est grande pour ceux qui le craignent. Amen, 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 amen. Bondye nou an, lè nou lè l konnen ke nou menm, nou fokis vrèman sou li, bonte l yo, li renouvle yo chak jou, chak maten. Alelouya! Menm si nou santi nou pa kapab, toujou rete nan pye Bondye. Fè Bondye konfyans. Pa gen anyen Bondye pa kapab fè. Menm si w wè, kèlkeswa sa w wè k vini sou wout ou a, pa pè, pa dekouraje, rete nan pye Bondye. Rete nan pye Bondye. Bondye kapab. Il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Alelouya! Alelouya! Maladi anba pye m. Oh, alelouya! Traka anba pye m. Move van anba pye m. Imilyasyon anba pye m. O non de Jezi. O non de Jezi. Fò m rete nan pye Bondye. E men, m ankouraje nou chak ki la, rete nan pye Bondye. Paske moun k ap sèvi Bondye pa ka pèdi batay. Batay la se pou nou li ye. E pa batay, batay la se pa batay pa nou li ye. Kèlkeswa nan sa nou ye a, Bondye kapab relve defi nou yo. Li va fè de bagay ke w pa t menm panse. Bagay kote w panse w pa ta ka menm imajine. Bondye li menm, li ka fè l paske il est le Dieu de l'impossible. Lè bagay yo pi di, lè moman pi nwa, se lè sa a li pral fè jou. Pa dekouraje, rete nan pye Bondye. Jozafa pa t dekouraje. Hein? Jozafa pa t dekouraje. Lè Jozafa te wè miltitid nonbrez sa a k te avanse vin devan l lan, ki t ap mache, gade, nèg yo gade an fe pou yo kraze Jozafa. Èske l te leve kouri? Non, l pa t leve kouri. sove l. Li te di, je ne sais que faire devant cette multitude nombreuse qui s'avance contre moi, mais mes yeux sont fixés sur toi. Alelouya. Bondye kapab. David te pi rèd toujou devan Golyat. Han! M pa konn ki Golyat ki kanpe devan w maten an. M pa konnen ki Golyat ki kanpe devan w an. Men wotè l, li gen tout kalite zam, li byen ekipe. Men ou menm, ou gen sèlman yon ti fizi nan men w. Ou konn sèl ti, ou konn ti fistibal Ayiti yo, m pa konnen timoun sa yo, yo piti, yo pa konn bagay sa yo. Hein, yon bagay yo, nou menm nou jwenn bon zam nan bagay n ap achte. N ap achte nan, al nan magazen n achte bon zam. Ayiti menm ti mesye yo se de, se yon ti bwa yo pran ki gon yon kwòk, ou konn bagay yo menm. Ou ki gon ti kwòk konsa, epi yo pase yon elastik ladan l, epi ou wè y ap tire l konsa. Yon ti wòch ladan l. Yo pa te gen zam, sa wè nan bagay, ou pa konn bagay sa yo menm. Misye ka ba w bagay yo. La, si l vle l a fè youn ba w wè. Li ka fè youn ba w wè, paske li pa sot Ayiti lontan. Ebyen, se te yon ti bagay konsa k te nan men David. Se yon bagay konsa k te nan men David. Epi Golyat menm ap parèt byen kosto, byen wotè nonm nan. O, o, bagay pou David. Gade, li ta sèlman, gade, manyen David. Bon, dayè, menm si l pouse l, menm si l ta ba David sèlman yon bourad, tèlman l wo, se yon nèg ki gen yon wotè ekstraòdinè, se bagay pou David ta blayi atè menm kote a pou l ta mouri. Byen ekipe. Li byen ekipe, men Gen tout bagay. Li bliye si David li menm, li gen Sentespri Bondye anndan l. W ap goumen avèk tout zam, men mwen menm, m ap goumen avèk. O non de Letènèl. M ap goumen o non de Letènèl. M ap avanse. Avanse sou mwen avèk zam, mwen menm m ap avanse sou ou o non de Letènèl. W ap wè kiyès k ap pote viktwa. Alelouya! Nou bay Bondye glwa maten an, nou di Bondye mèsi. Paske Bondye nou an li gran. Se paske Bondye renouvle. E paske Bondye te renouvle bonte l yo anvè David, anvè Jozafa, e nou menm maten an. Sèlman respire n ap respire se yon gwo bagay Bondye fè pou nou. Paske depi Bondye, nou pa bezwen pale de lòt bagay ki nan kò a. Paske depi ou respire sèlman, ou gen lavi. E menm si w ta kouche lopital w ap respire, gen espwa. Alelouya! Si toutfwa ou ta pran pou w ale nan mache pou si ou te yon kote pou w ta al achte yon bagay pou w te respire, bon ou t ap jwenn? Se ou k t ap jwenn? Kote w t ap gen lajan pou achte bagay pou respire? Ou pa t ap kapab. Ou pa t ap gen kòb sa a. Ou pa wè gen de bagay se favè yo fè nou isi, nou paske nou pa gen lajan pou nou achte yo. Yo just mete yo gratis epi ou menm pou w ka jwenn lavi. Men Bondye li menm li bay lavi an abondans. Alelouya. Nou bay Bondye glwa, nou di Bondye mèsi. Rete nan pye Bondye. Pa dekouraje. Chak maten Bondye renouvle bonte nou yo, bonte nou yo chak maten sa a. Epi ou toujou kontinye rete nan pye Bondye, rete nan pye Bondye, rete nan pye Bondye, jiskaske Bondye vin fè w tounen moun nan ke l te vle a, moun li te bezwen an, li pral pran w, li mete w nan veso ke l vle a, pou l ba w fòm ke l vle, epi lè sa a, ou pral vin yon lòt kalite moun, lè w kèlkeswa kote w parèt, ou p ap menm moun nan ankò, ou pral yon moun ki sove devan Bondye, ou pral yon moun santi bon nan nen Bondye, ou p ap menm moun nan ankò, ou p ap bezwen mete yon etikèt nan do w pou w di ke se kretyen w ye, men yo pral wè l, yo pral wè l nan aksyon w, nan fason w ap pale, nan fason w ap abiye, nan fason kèlkeswa kote w pase, y ap wè ou se moun Bondye. Rete nan pye Bondye, pa dekouraje, move van yo sou wout ou, rete nan pye Bondye, piske Bondye ap renouvle bonte nou yo chak maten, sa pou nou fè, nou bezwen pou nou adore Bondye, bay Bondye glwa, ke Bondye beni w. Amèn. Alelouya! Alelouya! Leve de men w anlè, di alelouya! Alelouya!.